Byenveni yon lòt fwa ankò sou yon Cypher Live. Si toutfwa ke ou menm ou poko gen chans pou te devni yon manm Cypher Live, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Cypher Live. Men pou devni yon manm Cypher Live, ou dwe abòne ansanm avèk nou, pataje videyo a epi tou jèm li, fè kòmantè, di m kisa w panse. Nou te gentan bay katriyèm jounen chanpyona Despay la, men m panse n ap kontinye pou nou bay tout match ki genyen pou ane 2022 a 2023. Nou genyen kòm senkyèm jounen an e Girona Valladolid se 9 septanm a 3 zè PM. Nou gen Rayo Vallecano Valencia se 10 septanm a 8 è AM. Nou gen Espanyol de Barcelone Villarreal se 10 septanm a 10 è 15 AM. Nou gen Cadiz Barcelone se 10 septanm a midi 30 PM. Nou gen Real Madrid Mallorca se 10 septanm a 3 zè PM. Nou genyen Getafe Real Sociedad se 11 septanm a 8 è AM. Nou gen Elche Atletico Club se 11 septanm a 10 è 15 AM. Nou gen Atletico Madrid Celta Vigo se 11 septanm a midi 30 PM. Nou gen Real Betis Villarreal se 11 septanm a 3 zè PM. Nou gen Almeria Osasuna se 11 septanm a 3 zè PM. Nou genyen kòm sizyèm jounen a nan menm ane 2022 a. Nou gen Atletico Club Rayo Vallecano se 18 septanm, 18 septanm. Nou genyen se Real Sociedad Espanyol de Barcelone se 18 septanm. Nou gen Villarreal Séville 18 septanm. Nou gen Valencia Celta Vigo 18 septanm. Nou gen Valladolid Cadiz 18 septanm. Nou gen Osasuna Getafe 18 septanm. Mwen panse lè sa yo, yo poko ratifye lè sa yo. M panse yon nan lòt videyo n ap ba w avèk ki lè kòm sizyèm jounen an, avèk ki lè ke l ap ye egzakteman, paske yo poko ba nou lè a egzakteman. Nou genyen Atletico Madrid Real Madrid se 18 septanm. Nou genyen Mallorca Almeria 18 septanm. Nou genyen Real Betis Girona 18 septanm, se sou menm ane 2022 a. Nou gen Barcelone Elche se 18 septanm kòm setyèm jounen an. Nou gen Celta Vigo Real Betis se 2 oktòb. Nou genyen Atletico Club Almeria se 2 oktòb. Nou genyen Séville Atletico Madrid se 2 oktòb. Nou genyen Mallorca Barcelone se 2 oktòb. Nou genyen Rayo Vallecano se Elche se 2 oktòb. Nou gen Girona Real Sociedad se 2 oktòb. Nou gen Cadiz Villarreal se 2 oktòb. Nou gen Espanyol de Barcelone Valencia se 2 oktòb. Nou gen Real Madrid Osasuna se 2 oktòb. Nou genyen Getafe Valladolid se 2 oktòb. Kòm uityèm jounen an, nou genyen Séville Atletico Club de Madrid se 9 oktòb. Nou genyen Real Sociedad Villarreal se 9 oktòb. Nou gen Elche Mallorca se 9 oktòb. Nou gen Almeria Real Vallecano se 9 oktòb. Nou gen Osasuna Valencia se 9 oktòb. Nou gen Barcelone Celta Vigo se 9 oktòb. Nou gen Atletico Madrid Girona se 9 oktòb. Nou genyen Cadiz Espanyol de Barcelone se 9 oktòb. Nou gen Getafe Real Madrid se 9 oktòb. Nou gen Valladolid Real Betis se 9 oktòb. 9 oktòb kòm nevyèm jounen an, nou gen Atletico Madrid se 16 oktòb, nou gen Atletico Madrid se nou gen Atletico Club avèk Atletico Madrid se 16 oktòb, nou gen Girona Cadiz se 16 oktòb, nou gen Espanyol de Barcelone Valladolid se 16 oktòb, nou genyen Real Madrid Barcelone. Se yon bèl match foutbòl, yon moun ta renmen viv, men toujou priye Bondye, se 16 oktòb. Nou gen Celta Vigo Real Sociedad se 16 oktòb, nou gen Real Betis Almeria se 16 oktòb, nou gen Villarreal Osasuna se 16 oktòb, nou gen Real Vallecano Getafe se 16 oktòb, nou genyen Valencia Elche 16 oktòb, nou gen Mallorca Séville se 16 oktòb, se match la nou genyen, nou rive l nan nevyèm jounen. Mwen panse rete tann lòt videyo, mwen panse n ap plis pataje lòt jounen yo ansanm avè w, ke non pa m se Milvil Wedson, byenveni sou News Live for Life, si toutfwa w poko gen chans. pou te pata, si w poko gen chans pou te devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Mwen swete nou tout pase bòn sware, ke Bondye pwoteje lavi nou. Pa bliye abòne epi pataje l, fè kòmantè, di m kisa w panse. Ke m swete nou pase bòn sware, ke Bondye pwoteje lavi nou pou Nou Style for Life.